kwoche telefòn nan sou mwen menn. Sa k pase la bòs la? M wè w fremi. Sa k pran menm? Kanje yo pran menn. Kanje? Oh, anben sa n ap fè avèk tifi a? Nou pral avè l? N ap deplase, n ap deplase avè l, bagay la cho la. Anben n ap demare l, sa n ap fè? Ann ale. Yo cho, yo cho. Yo cho grenn nan mouda. Yo cho. Machin. Kanpe la. Abiye. A monchè men nou te devan ou fè m vin dèyè kounya la men oh dat sa men oh. E pran m pran w, e nan men m ou ye la men. Tonnè boule m. Retire bagay ou sou mwen tou non men. Sou Kòman m retire l sou ou a? Bon m ap fout kite l la. Ou gen bèl ti bonè sa nan valiz ou tou men. Dat sa w ap fè kaka men. Ou pa t ka. Ou pa di e bagay vòlè w ap fè. W ap vin pran. Pa anni sou mwen tande men. Gade misye. Ban m wi, ban m wi. Ey, ou wè m pran l nan men w? Ok. Dat sa pa rive met moun kanpe la men. Sa, bagay ki pa pou moun tou fè moun pe bouch ou la. Pe bouch ou la. M ap pale avè w men. Dat sa pa rive pa janm vini men. Dat sa misye. E se m oblije. Pa ri men. Mwen kwè sa k pral gen an aprè. Sa k pral gen? Ok. Ou wè la m pral frape w pi di. Sa k pral gen? Hein? Sa k pral gen annapre? Pito frape m avè l ou pa touye m. Tonnè boule m. Bagay, ou wè e ri m ap ri la. Bagay m gentan konn sa k pral gen annapre. Yo, pe bouch ou la menm. Antouka m ap tann Babilòn nan menm. Misye pa janm vin sa. A yon lòt nèg k ap pase bò la, e pa misye. Dat sa menm. Kote, ah. Li pa gen ni. Men, m santi kò m ap krake la, men dat sa men, oh. Talè l ap krake, li pa wè w fin krake. Talè l ap krake. Ooh, mezanmi, gad on doulè. Yo, piti, sa k gen la menm, sa k gen? Sa k gen la, Babilòn? Dat m ap kontan nou la. Ah, ou konnen. Oh, gade ti valiz sa m pa, oh. Yo, sa k pase la menm? Sa misye. Tonnè boule m ti valiz sa m konnen sa e lajan bòs mwen k pou lajan. Tonnè boule m. Oh manman, gade bagay yo anfas. Yo, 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 pran, pran, pran. Men non, men non. Shit man. Kenbe Babilòn. Gade yon pwoblèm, men bagay yo anfas mwen la m pa ka fè. Yo, eskize m pou reta, ou konnen fò m te al dè valiz yo epi fò m te al chanje m tou menn. Yo, pale m de nèg sa fè rapid non. Met misye nan mitan menn. Ou pa bezwen fè non piti. Bagay sou kontwòl la. Yo, kote w jwenn a zam sa, pale m, pale m de zam sa, kòman l fè nan men w. Zam sa? Ya. Ti Aladen sa, e misye vin dèyè vin chase m, m pa konn se yon bèt li ye. Ou pa t ap ka chase m. Deyò misye te vin la? Zam ni kaka, zam ni pa gen bal non. Ban m di w, ban m di w, èske deyò misye te vin la? Ou mèt frape misye di menn. Non, pale avè m, pale avè m. Anben si misye vin deyò e menm kwa di moun sa k pran tifi an? E menm. Sa k pral gen la menm? Si yo pa ba nou tifi a menm, n ap tou tiye l. Ou pral pran anpil kou la, wi. Ou pral pran anpil kou la, wi menn. Yo, kote w sòti, kiyès ki voye w? Yep, men bagay Cangé sa domine m wi menn. E pa sèl ou l domine non, l domine m tou wi, menm si misye yon ti frekan l ye, men sa domine m tou wi bòs la, enben kisa n ap fè menm? Ebyen m pa gen lechwa non menn, m ap oblije bay tifi a menn. Kèt, m pa t anvi w bay tifi a non bòs la, men kòm ti tenten k rele Cangé a l bay tèt li, m ap oblije. Nou pa gen lechwa non, e sa n ap fè? Wi menn, e sa pou m fè? M ap oblije pèdi ni sak ni krab, m ap oblije bay tifi a menn. Kounye la mesye, anyen n pa gen pou n fè, ki an kote m soti an? Yo mande w, y ap pale avè w, w ap fin fè stil la menn. Mesye pito n al benyen tande. Frape misye Babilòn, frape misye. Poze, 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 misye pral pran kou. Misye pral pran kou. Ou frekan menn. Kite misye. Misye pral pran pil kou la. Yo piti, kòmanse frape misye. Kòman frape m nan? Frape misye piti. Ey, fè ponyèt ou sou misye. Byen fè ponyèt ou, lage, lage, lage kou sou misye menn. Ebyen e sa m t ap tann ou di m Babilòn menn. M pral dezaktive misye, kòm misye aktive l te aktive, m pral dezaktive misye anba kout pwen la menn. M pral fè anba ti vant li anba kout pwen la. Ebyen Babilòn pral kòmanse menn. Kenbe sa yo, kenbe kaka san bal misye. Zanmi m pran wi mesye. Menm bat ou pral bat misye fò m kenbe tout bagay sa yo. Ala tifi an, tifi an pa pran tout bra sa. E bouch ou menn. Kenbe l anba ti vant ou, kenbe sa. Frape, frape, frape misye nou menm. Ah, monchè, kanpe, kanpe, kanpe. Kanpe, kanpe. Kanpe, men nou konprann la, èske w konprann la? W ap pran kou, kanpe dwat, w ap pran kou. Rale men w men, li pa bon, sa pa bon. Yo kanpe men, kanpe, kanpe. Ou konprann la? Ou wè m pral pati kite. Ban m poze misye yon ti kesyon. Di m kote w sòti. Chak kesyon w mal reponn ou gon kout pwen. Pale rapid tande men, pale rapid. Mesye men m ap di nou. M ap di nou mesye, tonnè boule m sa n ap pale non. Kote m sòti an lwen menn, kote m sòti an lwen. Abi di l, di l. Wè misye nan kaka l ap pase moun. Di kote w sòti. Kalòt ou bezwen? E men poze nou non. Sa e. Ki bò sa ye? Misye kòmanse ap bay manti, frape misye. Kenbe sa. Fout kanpe. Di kote w sòti a menm. Se pa sa ban m zam nan Babilòn. N ap tire w. Tande, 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 tande. Genlè misye pa konn non. Frape misye. Anben, yon vòlò ye men, kenbe sa ankò. Apiye fò. M fin a misye menm. Ou ko fin bay misye kou? Ki bòs ki voye w? Kote tifi a ye? Kote tifi a ye? Wi, wi. Kote li ye? Kote li ye? Li nan men bòs la. Èske w konn kote bòs la ye? Èske w konn kote bòs la ye? Nimewo l la m sonje pa tèt. M pa bezwen nimewo l, m pa bezwen nimewo l, e tifi a m bezwen. N ap rele l. Non lokalite bòs la m bezwen menm. On kò misye te pale a bòs la, W ap pran menm, w ap pran menm. Lage men w menm. W ap pran menm. Frape misye, frape misye. Kanpe menm. Mesye, m ap fè n rele bòs la la, l a pale avè nou. Kisa n pral di avè l? Enben nou pa benyen tifi an tou, tifi nou an pa nan men. Youn nan bagay m pral bezwen nan men w, èske bòs la sansib pou ou? Wi, l sansib pou mwen. Anpil, anpil. Wi. E pa manti w bay? E pa manti m bay. Anben oke. La tout bagay oke, nou pral rele bòs lan. Nou pral di bòs lan si l pa bezwen misye mouri fò l lage tifi a. Frape misye fò, e konsa pou mwen. Non, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Misye gentan nan men nou la deja, n ap jere misye. Epi. Nou, n ap sal mwen. Anvan w ale, m ap pran sa nan kou tou men. Misye frekan, misye frekan, frape misye. N ap sal li. Sa w ye nou pa ka sal ou a. Tande. Kanpe. Ban m di w yon ti bagay. E w ap fè nou jwenn tifi a oubyen nou mèt tou touye w la? Ou mèt fè m nenpòt bagay, pito w fè m yon bagay a sa ou pa fè m a lòt la. M konn sa pa yon bal. Ou konn sa pa yon bal. Sa k di w li pa yon bal? E pa m pa t dèyè touye misye avè l, m ap gentan fann tèt misye. Oh, piti. Youn nan bagay ou pral konnen, èske w ap fè nou jwenn tifi a oubyen èske nou mèt touye w depi la? Mesye, m ap fè n jwenn tifi an. M ap fè n jwenn. Ou serye nan sa w di a? M ap fè n jwenn li. Ban nimewo bòs la. Bay nimewo bòs la. Ou ta manke ban mwen yon fo nimewo la, ou t ap wè sa m t ap fè w la. M t ap fout ou plis. Sa m te ba w talè a, sa pa anyen. Ban m nimewo a. Bay misye, bay misye. Ou konnen mwen m pa konn. Ban m nimewo a non. M pa fin twò fò nan bagay sa yo mwen. Sa w ap gade a, ou pa byen gade. Ban mwen l sèlman. 31. 31. 31. Bay, bay misye met bagay li a. W ap ka mete l menm. 31 31 04. Kolang. On nimewo konsa menm, 31 31 31 04. Pou di e pa yon fo. Ba m bon nimewo men w ap bay ankò men. An kase pye misye. Men se pa kase pye m non, e a pye m. Si yo kase pye. Wi. E si gon kou. Nou poko konn si n ap bay misye non. Nou ka touye l la se aksyon. Yo, a men, pito rele bòs la nou min. Oh, mwen m prese. Rele bòs la, rele bòs la. 31. 31 ankò. Avèk sa ankò. Avèk 04. 04. Men bòs la, e sa n ap oblije fè wi. Se jan m konnen m danje. Talè, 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 telefòn mwen genlè ap sone la. M ap tann ou. Sa e telefòn sa ap sone toujou? Alo? Alo? Wi. Di m sa w ap di m nan non. M pa rele w pou m fè pil pale avè w la non menn. On dènye desizyon m ap pran avè w. Si w bezwen ti bway ou a vre, sa w di? M mèt pale? Demen w ap vin dèyè l nan savann bouk kabrit. An, w ap tann mwen nan savann bouk kabrit? W ap tou mache a tifi m nan mwen. Tou bay misye lè a, bay misye lè a. Eben oke, demen, demen a inè, demen a inè, vin tann mwen nan savann bouk kabrit anba. Tou mache a tifi a mwen menn, se pa pou sa m p ap ba w l non. Ou di m mache ak tifi a, m ap vin avè l. Eben oke. Kisa w gen pou di m? Ah, mwen m pa nan fè pil pale. Koupe apèl la, koupe apèl la. Kèt, ou wè misye rakwoche sou mwen? Kèt, sa ti vòlè a di w la, bòs la? A, de echanj lan misye pale m la, menn. Kèt, enben nou pèdi, bòs la. Yo, nou fin pale a bòs la, menn. Pa gen pa bagay n ap fè a misye ankò non, menn. Men sa n ap fè, nou pral fèmen misye yon kote. Demen n al mennen l nan savann bouk kabrit la. E pa mwen sou la. Frape l, frape l pi fò. Frape misye non, piti. Ban m mouye men m toujou, ban m mouye men m toujou. Men, kenbe sa. Ann ale menm, ann ale a misye. Mache devan. Yo, piti, kenbe valiz la. Enben fè misye fè yon ti kanpe menm, pou m wè l vle ale. Se w ap pete menm. Misye la, la, l ap pete. Enben nou pèdi, batay la fèk kòmanse, wi bòs la. Enben ann ale, demen si Dye vle byen bonè, n ap rive sou nan savann. Kèt mesye, gad jan yo pran Kanje mesye. Pa t janm konn si yo t ap pran Kanje konsa non menn. Kèt, genlè bòs la pa menm konn sa non menm non menn. Kèt mesye, ban m ale. Shit man, yo, e pa t randevou inè nou te gen? M wè nèg yo poko vini la non. Kèt, l ap fè lè pou n tire misye la, e nou menm? Ban m wè. Pa gen mont nan men m. Bon. Mesye nou fin kenbe m tou wi menn. Ou te byen chaje zam nan? Wi. Kounye la e nan manyi m prale menn. Tout bal ou te voye achte wi. E li m pran m met ladan l. E si yo vle met bal avè m, m ap met bal avè yo. Sa e konbyen grenn bal sa te rete lè l te nan men m nan? Ti sò m te rale a e tout la pou m touye tout ti sòlda k ap vin la e menn. Li fè lè menn. Depi lè ap mache n ap touye w menn. M prè kounya wi. Si w bezwen ti sanzave w la, voye sòlda w la pran l epi mwen m ap vin pran Kanje.